mèt, poukisa w di m se sou poubèl la dèyè a pou m al chita? Sa k fè sa menm? M a chita bò kote tifi sa m wè dèyè a. Ey, peti enkoni, m pa bezwen moun chita bò kote m nan. Kote w wè m chita la, l rele m chè mèt, chè mètrès. Moun pa ka vin chita la, sof mwen. Bon, e ou menm Jenny, lè w ap ranse konsa, enben, lekòl sa e pou ou l ye, e pou manman w a papa w li ye, lè w di e ou k chè mèt, chè mèchèch la. E pa sa non, lè w di e ou k chè mèt, chè mètrès la, e pou ou lekòl sa ye, e manman w a papa w ki ta achte l? O o, avanse mouda w pou ti nèg la chita tande. Ki bagay! Gade de tenten mesye! Bon, ti nonm sa fèk vin lekòl la pa l gentan bezwen bo pitit moun yo. An, apa w kase machwè w tou. Men yo fout on lapat nan figi w, a kite soumoun. Epi tou, idyo a pa menm prezante l menm de klas la, li kouri pote boure al chita. Ap fè yo manke kase dyòl ou a wi. Fout tounen vin prezante w papa. W ap antre nan klas la moun pa menm konn non w menm. O o. Bonjou klòch, non pa m se Bouboul, mwen abite Fontamara, mwen gen 13 an. Jodi a, mwen kontan pou m nan sizyèm ane, paske mwen fè 30 an depi nan senkyèm ane, m pa janm chanje klas, kounye a m resi vin nan lòt klas. O o, o o, o o, wete, wete. Bon, on timoun pou fè 30 an nan senkyèm ane. Bon, sa e pa lejand li ye, mesye. Monchè, al chita nan plas ou mwen, papa. Oke timoun, ban m tou pase fè nou ti anons sa, demen n ap òganize yon joune de detant, yon joune pou n detante nou, n ap vin an koulè pou n ka pase yon jwaye kòdoleyans joune, an n pase yon bèl jounen ansanm. Oke timoun, pou m ka konkli, se pa twòp bagay m ap fè pou nou, yon ti fèt m ap fè pou nou paske nou an sizyèm ane, nou pral pase an senkyèm ane, e nou pral pase an setyèm ane, kounye a la m vle fè yon ti fèt pou nou. Mèt fuck you, ki gentan anvi fè fèt la pè Jocelyn, an, sa w parye, pè Jocelyn, se nan bòlèt la mèt fuck you gen nè genyen. Li gen nè genyen nan bòlèt la, kounye a l ap pran kòb bòlèt la pou l fè ti fèt pou nou. Kounya la, m di timoun yo m pral fè ti fèt pou yo la, yo tout pral abiye byen fre. M pral pran lari a avè yo, e pa nan lekòl m ap fè fèt la. M pral mache nan lari a, m mache pwonmennen avè yo. Lè m wè yo, e pa anyen y ap fè nan klas la, e radote y ap radote nan zòrèy mwen sèlman. Aprè yo, m mache nan lari a, m fè kat kwen peyi a ansanm avè yo. Bon mesye, gade de tenten pou wè, apa rat manje lòt ti soulye m nan. Tout bèt sa yo sou moun mesye. Atò m met lòt ti soulye a la anba kabann nan, rat gentan dechèpiye l wi menn. Shit! Ah! Bon m al dèyè lòt la deyò a m wè si si l la toujou. Wè, wè, wè de tenten, wè de tenten mesye. M fout met ti soulye m la, ou wè ti chen an pran l li bwote l l al avè l. Lòt la men l anba kabann nan, rat al pran l. Sa menm menm mete l deyò a la anba kanape a, gade es kote ti chen an vini, l vin pran l. Kounya la li fout bwote l ale. M pral pou li deyò a. Kounya la, m twò fre. M santi m fre la, m fre tankou yon chivridè. E pa sa non, m fre tankou yon frijidè. M prale la, m pral bat lari a la pou m al lekòl la la, pou n al rasanble avèk timoun yo, pou n al flannen. Oh, Lele menn, kote w pral la konsa menn? Poukisa e abiman sa w pran, kote w pral la? Ah tonton e on ti bagay yap fè nan lekòl la wi kounya la yo di poun vin an jaune de couleur kounya la sak fè wèm mete bèl frèch sou mwen la pou m ale wi. A kisa w wèm sanble tonton ou pa wèm fre? Ah a kisa m wè w sanble? Aussi bizarre que ça ka parèt, ti nèg sa ki kanpe devan m nan m ap gade la, sanblan sanble ak yon karanklou. Think about your life!